Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon videyo ki vrèman enteresan, se des astuces k ap pèmèt ou itilize WhatsApp pi byen e pi rapid. San plis tade, ann kòmanse nan videyo a. Ou prese men w sou WhatsApp, paramèt sa ouvri konsa. Se tout moun ke w te kominike pandan jounen an. Lè sa, ou pap bezwen al chache moun ke w bezwen an, l ap tou parèt nan paramèt sa epi w klike men w sou non moun ou bezwen epi nou kominike. Dezyèm astis, ou antre nan WhatsApp, ou chache kèlkeswa moun ke w vle ekri, kèlkeswa moun ke w ta vle a, mwen m chwazi sa, mwen ap ekri bonjour. Apre sa, mwen prese men m sou bonjour, sou bonjour, 3 ti pwen, men fichye ki parèt la. Kèlkeswa sa w ta vle chwazi a, w ap kapab. Mwen chwazi an gra, li parèt konsa. Mwen refè l ankò, 3 ti pwen, mwen ap chwazi kèlkeswa sa w vle chwazi. Bare mwen fè l. Sa pèmèt ou, lòske w ap ekri yon moun, mo ke w vle souliye plis la, mo ke w vle fè moun nan remake byen an, ou fè l konsa. Twazyèm astis pou n fini, ou prale nan WhatsApp, se toujou WhatsApp, ou klike men w sou WhatsApp, epi w ale nan 3 ti pwen an, w ale nan paramèt, epi w ale nan itilizasyon done e stokaj, epi w pran 3 dènye a ki se kalite de chanjman de foto. Otomatikman li vini sou auto, men ou menm w ap mete l sou kalite optimal. Apre sa w peze OK. Sa li menm li pèmèt ou voye kèlkeswa foto a nan meyè fòm li. Mèsi, pa bliye pataje, like si w te renmen videyo a. Bye bye, à la prochaine.